rann piblik yon demach ke m ka enskri nan yon sòt yon ankèt preliminè. Se pa objektif pou nou reponn Pierre Espérance, lwen de la, paske misye fè yon fuit an avan, misye fè yon sòti krab. Se kisa l ye? Nou menm jodi a la, nou di klèman pou tout moun ke Pierre Espérance nan kidnaping. Nou reprann ankò. Demach ke nou fè a, nou jwenn men misye, tras misye nan aktivite de kidnaping. E kisa li ye? Misye gen yon ansanm de rankont ke l ap fè atravè tout Pòtoprens, nan zòn Channmas, nan biwo l, nan zòn ri Kapwa, rankont ki fèt e Kara 2 a yon ansanm de malfra, kote ke yo gen plan pou yo kidnape moun, don mwen menm avèk 10 lòt moun. Donk konferans sa se jisteman pou n sove lavi moun sa yo tou, paske gen anpil ladan yo nou konnen yo, gen ladan yo tou nou deja enfòme yo de aksyon kriminèl mesye sa yo. Pandan 2 mas pou rive 13 mas, yo fè plizyè reyinyon nan zòn sa yo mwen di w la, e dimanch ki te 13 mas, pandan m nan lokal sa a, gen yon kout fil ki fèt, e m gen tout nimewo yo la a, yo gentan enfòme ke mwen nan lokal la, men ki machin mwen ye, men ki lè m rive, e Esperance an pèsòn pase devan nan yon Prado blan. M gen plak la la, se yon nouvo plak. Esperance itilize 2 plak machin, oubyen 2 machin pou l ale nan rankont sa yo. L ale 2 fwa. Tout rès yo, l fè yo nan biwo l, e l gen yon telefòn espesyal pou l pale a mesye sa yo. Lè yo enfòme ke m la, yo pase yon mesaj e yo rive nan lokal la kote Pierre Espérance syeje a. Li itilize yon Prado ki imatrikile AA 17 411. Li itilize yon Corolla vert ki nouvo plak, se 03 891. Donk, lè l ale nan reyinyon nan machin taksi a, yon ti vwati, li fè plis tan. Men lè l nan Prado a, li pa rete twòp. Nèg yo rele, yo di ke mwen nan lokal la. E yo fè, kòman yo ap planifye l? Yo fè yon planifikasyon sou 90 jou, men kantite moun ke yo leve. Oke? Yo genyen yon ekip ki genyen omwen 7 moun ladan l. E chèf ekip la rele Lafarge Jean Duckens. Pwobableman, misye se yon evade de prizon. Telefòn ke yo itilize pou misye, pou l pale avèk ekip li a, se 38 52 39 27. Gen dezyèm sitwayen ki vini nan dosye a. Se David Dorméus, ke tout moun konnen sou non David Dormé. Telefòn yo itilize pou yo pale antre yo, pafwa telefòn Dormé konn nan men Lafaye, telefòn Lafaye konn nan men Dormé. Li itilize yon telefòn ki se 47 08 05 46. Lafaye abite zòn Matisan, Dormé nan Siko, Michel Gabard se yon lòt ankò ki abite zòn Solino. Yo genyen yon militan avè yo ki rele Ti Moto pa pwoche. Non misye nòmalman se Valery Stanley. Misye rete nan zòn Ri dè Mirak. Y achte yon moto ba li. Lafaye resevwa kòb sa de Pierre Espérance. Lendi dènye, y achte yon moto pou 900 konbyen dola ameriken. Bay misye ke m gen foto moto a, gen tout enfòmasyon sou li. Donk, konplo sa a, se pou kisa? Se pou yo kapab simen panik anndan peyi sa a. Gen de moun lè w kidnape l, lè w anlve l, lè w asasine li, sa kreye latwoublay pou yo nwi gouvèneman an. E sa k fè ke w ap wè, li enfòme ke m gentan depoze yon plent nan pakè.